Pa antre nan yon relasyon pou nesesite, pou libere w nan solitid ou pa, paske w vle gen yon moun pou asire w pou w fè bagay, pou ede w peye dèt ou yo. Men pito, pataje lavi w avèk yon moun ke ou sèlman konnen. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gen yon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou w toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Men kòman w jere relasyon w. 3 gran eleman ki fè yon seri de moun rive konstwi yon lavi ekstraòdinè. Tandiske gen lòt ki jis kontante yo mennen yon lavi medyòk. Yo pa rive viv yon relasyon alèz paske yo manke 3 eleman sa yo ki valab nan tout domèn, ki bay menm rezilta. E si ou deside viv yon relasyon kote lanmou se baz la, m ap ankouraje w aplike fòmil siksè sa yo ki se vizyon. Pa antre nan yon relasyon pou nesesite, pou libere w nan solitid ou pa, paske w vle gen yon moun pou asire w pou w fè bagay, pou ede w peye dèt ou yo. Men pito, pataje lavi w avèk yon moun ke ou sèlman konnen e w konekte ansanm avè l. Men tou, nou gen yon vizyon ansanm, kote nou gen yon wout n ap fè, bèl eksperyans ak gran leson n ap viv. Akonplisman misyon nou yo. San yon vizyon ansanm, relasyon an bankal, w ap toujou ensatisfè e lè sa a, w ap kreye plas pou ensekirite enstale. Se vre ou pa ka kontwole anyen, men kanmenm ou bezwen reponn ak kesyon sa yo. Ki kote nou vle ale? Lafwa, youn nan engredyen esansyèl ou bezwen, sitou nan moman difisil relasyon an. Dapre etid syantifik, defi yo kòmanse parèt figi yo apre 3 premye ane yo, ki se ane cheri mwen fou pou ou a. Si ou pa gen lafwa ke pwojè ansanm sa ka reyalize, m pap ba w manti ou riske leve yon bon maten epi w mande tèt ou ki kote sa ap mennen. Aksyon. Vizyon plis lafwa ap ba ou kouraj pou ou poze aksyon. Chak sezon ap mande w paske etap yo diferan. Menm nan relasyon damou yo, chak sezon yo ap egzije w yon vèsyon diferan. Ou menm ki detèmine kreye espas pou relasyon an rete vivan. Fòmil reyisit la senp, se vizyon plis lafwa. Ou vle viv yon relasyon kote ou pa vle pèdi idantite w, kote ou vle kreye espas pou youn lòt ap grandi. Fè eksperyans fòmil sa yo, w a ban m rezon. Mwen renmen w anpil. Pa bliye mwen la pou m sèvi w. A la pwochèn pou yon lòt videyo.